Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. M gon gwo nouvèl pou nou jodi a ki petèt te ka fè kè tout Ayisyen kontan, men c'est le contraire pou peyi vwazen an ki li menm plim monte sou do yo e tankou moun ki pran move kou. E Ayiti la fèk monte taks yo sou machandiz k ap sòti an Repiblik Dominikèn. E bagay sa a ki pa fè otorite dominiken kontan menm. E se nan optik sa a mwen vini pou m pote presizyon pou ou sou youn nan pi gwo jounal ki egziste an Repiblik Dominikèn ki se Diario Libre ki bay nouvèl la maten an. E kòm nou ka wè l, Haití establece nuevos cargos a exportaciones dominicanas. Sa vle di Ayiti etabli nouvo chaj sou ekspòtasyon dominiken yo t ap gen pou yo fè nan peyi lakay nou. Adoexpo konsidere wos sa yo mete a, ki se nouvo taks yo pral touche a, a 800 dola. Sa vle di, an ap pale an US. E n ap li jounal la pou ka eseye konprann ansanm avè nou. Ann ale pou n gade. La presidenta de Arodexpo, pou n kòmanse, Arodexpo li menm se Association des exportateurs, sa vle di de la République Dominicaine. Sa vle di sa se asosyasyon moun k ap ekspòte machandiz an Repiblik Dominikèn. Ki se prezidant la li menm ki se Elizabeth Mena, li eksprime li pa rapò a preokipasyon li genyen avèk Ayiti ki monte wo sa. Ann li, la presidenta de Audexpo, Elizabeth Mena, expresó la preocupación del sector exportador porque Haití es el segundo socio comercial de República Dominicana. Sa vle di kisa? E prezidan la li menm, li trè preokipe pa rapò avèk sitiyasyon sa, paske Ayiti li menm, otorite ayisyen yo, yo deside monte taks la sou machandiz k ap rantre nan peyi a. Epi fò n pa bliye tou mezanmi, prezidan la presize la, e Ayiti, li menm li se dezyèm, kòmsi m ta di w, sosyo Ayiti komèsyal, sa vle di dezyèm peyi ki fè yo ekspòte plis machandiz. Ann li ansanm, La Asociación Dominicana de Exportadores afirmó que ayer representa un costo exorbitante el nuevo cobro de aproximadamente 800 dólares. Sa vle di, yè, e prezidant la li menm, asosyasyon sa, yo afirme yè, e yo monte taks la, yo monte yon nouvo taks sou yo ki se 800 dola y ap gen pou yo ta peye. Sa se pou yo verifye tout machandiz k ap antre nan peyi vwazen an. Nou wè, por la verificación de las mercancías que pasan por las aduanas del vecino país. Esto sin incluir el 27%. Sa vle di, san pa enkli yo 27% enpo yo te konn peye oparavan pou sèvis eksteryè. Sa vle di otorite yo, yo mande 800 dola anplis pou yo verifye tout machandiz k ap antre yo, plis 27% enpo yo te konn peye oparavan. Bagay sa pa fè yo kontan menm. Yo di la presidenta de la entidad empresarial, Elizabeth Mena, expresó la preocupación del sector porque ese mercado es el segundo socio comercial. M te di sa deja. Sa vle di mache sa a li menm ki se Ayiti, se li menm ki se dezyèm moun ki fè yo vann plis, dezyèm peyi kòmsi sosyo-komèsyal ki fè yo vann plis machandiz ki se Ayiti. E sa vle di sa preokipe yo anpil. Yo di la yo ekspòte yon montan ki evalye a 536 milyon dola US antre janvye e septanm ane sa a, ane 2020 an. Sa vle di sa se dezyèm mache yo. Malgre nou wè tout sa k ap pase, yo pa vle wè nou, yo pa anyen, men nou menm Ayiti reprezante dezyèm mache pou yo, pou yo vann pwodui yo. Ann swiv. La dirigente de Adoexpo, sa vle di dirijan asosyasyon an, yo fè yon apèl avèk ministè relasyon eksteryè dominiken an, e la Dirección General de Aduanas, Direksyon Jeneral de Enpo Entèn y otras instituciones, sa vle di yo rele Direksyon Jeneral Adwana, yo rele Ministè Relasyon Eksteryè, yo rele Direksyon Jeneral de Enpo Entèn, avèk tout lòt enstitisyon yo, pou yo chache yon sòti sou dosye sa. Sa vle di yo pa ta renmen, mezanmi, peye sa otorite ayisyen yo mande a. Yo pa ta renmen peye enpo sa anplis yo mande pou yo ka verifye machandiz yo nan dwàn nan. Ann ale. Yo di konsa, esta nueva medida del gobierno haitiano que constituye un duro golpe para la competitividad del país. Yo di, mezi sa ke otorite ayisyen yo pran, sa se yon gwo souflèt l ap pran, peyi a pran, si toutfwa l ta rete, pou konpetisyon peyi a. Sa vle di nou konnen yo menm se peyi yo bezwen fè. Yo di si toutfwa yo ta kite enpo sa la, nouvo enpo sa yo mande pou yo peye pou yo ka verifye machandiz yo, si yo ta kite yo, sa ap yon gwo souflèt, yon gwo bagay l ap ye pou peyi a. Ann ale mezanmi. Yo di, por su lado, la vicepresidente ejecutiva de Adoexpo, Odile Miniño, explicó que ese cobro responde al valor que al tener que ser pagado a la empresa contratada para ese fin, ubicada fuera del territorio nacional, por lo que no le se pueden retener los impuestos ni ser presentados como gasto al fisco, lo que eleva aún más los costos. Ann ale. Mezanmi, yo di, Miniño Bogaert precisó que esta verificación no deben ser cobradas. Sa vle di, yo di, verifikasyon sa yo pa dwe peye l. E yo pa dwe peye l lè y ap ekspòte machandiz. Son excesivas y en ninguna forma se aproximan a la medida cobrada por la inspección de los contenedores en otro país. Sa vle di yo di yo menm yo pa dwe peye pou machandiz k ap verifye nan lòt peyi. Sa vle di yo pa deside peye l, y ap fè anpil apèl la, y ap fè anpil demach la pou yo wè si yo pa ta peye nouvo taks sa a ke otorite ayisyen mande pou yo peye. E n ap di w mèsi anpil ou menm k ap swiv nou. Sa se enfòmasyon sa nou pote pou jodi a konsènan nouvo taks otorite Ayiti yo deside mete sou tout machandiz k ap rantre nan peyi a, k ap sòti an Repiblik Dominikèn, nan peyi vwazen an, e pou yo ka konnen kòman y ap fè. Mèsi anpil a ou menm ki t ap gade ti videyo sa. Si w enterese, pa bliye kite yon like anba videyo a oubyen abòne epi abòne avèk chanèl la.